desizyon w pran, gon kote l ap mennen w. Menm si w wè bèl devan, pi devan l ap jennen w. Ou mèt mache gaye, mache jan w vle, menm kouri jan w vle. Sonje bouke, tankou yon gè ak fòs, ki kite yon doulè atwòs. Menm si ou chanje bò, li ap toujou nan kò w. Yo di chimen lajan, pa gen pikan. Ou ka rele m manman? Wi. Hein? E vre? Ou ka rele m manman wi? Wi. Ok. M pa gen pwoblèm. Ou fè m eseye rele m manman m wè. Manman. Sa frape m fò nan kè m. M kontan rele m manman. Bon, pitit mwen, men sa k pase. Kisa w ta renmen? Kijan ou ta vle viv? Kòman w ap fè ti sove vin wè m? Ou ka pale avè m. Kòman ou ta renmen viv? Kòman ou ta renmen viv avèk fanmi w? Ou konprann? M ta renmen gen yon manman. Ou pa gen manman, pitit mwen? Wi, m gen, men nan sans ke m di w m ta renmen gen yon manman. Se pou l ap fè ti sòti avè m. Pou nou pral kay ti zanmi, pou n ap bay blag. Ok. Pou l ap mennen m vizite kèk ti kote. M konprann ou. Ou wè, si w te pitit mwen, e konsa m t ap ye avè w. Men, malerezman, ou pa pitit mwen. Se konsa tou, jan w ap esplike m nan, m te reve ye avèk pitit mwen an. Men, Bondye pa ban m chans. Bondye k konnen poukisa ki fè l pa ban m chans pou m viv lanmou pitit, pou pitit mwen an tou te viv lanmou manman l. Men, pa gen pwoblèm, m di tout a Jezi. Sa ka rive nou pa konnen kisa k ap tann nou demen, men nou ka toujou eseye. Nou ka toujou bay lanmou yon chans. Depi jou ke mwen vin konnen ke ou gen santiman sa pou mwen an, pa gen yon jou ke m pa dòmi pou m pa wè ke m ap jwe ansanm avèk ou, ke m kenbe men w, n ap kouri patou. Cheri, m fè menm rèv la tou wi. Anbrase w menm jan ke m konn gade film patou e fè kè w kontan. M jis anvi ke touche w, m anvi sa avèk tout fòs mwen. M anvi fè w santi ke ou se yon fanm, m anvi fè w santi ke kijan ke m renmen w. Menm kanpe gade w devan zye, epi di w ke tout sa ke m santi pou ou. Ke lanmou pa m nan, se yon lanmou ki gen yon nivo ki p ap janm kapab etenn pou ou. Men se jis kè m ki enpe fatige petèt, ki pa ka sipòte chòk lan pou m di w ke sa yo anfas. Men m vle ke pou konnen sa yo. M vle pou konnen ke lè ke ou pale, m santi ke m anplwaye, e kòmsi gen yon anvlòp lanmou ki mete m nan mitan. Lè ke ou souri, se kòmsi ke se tout kè m ki an jwa. M pa vle anyen ankò devan zye m. Jis tande non l, li vin fè ke m pa grangou ankò. M vle ke pou konnen ke m renmen w anpil. M renmen w anpil, m renmen w menm plis ke ou pa t ka imajine. Carl, m tèlman renmen w, m pa konn kòman pou m di w sa, e se si m pa konn kòman pou m pwouve w sa ankò. Ou pa gen anyen pou pwouve paske ou deja montre m tout bagay. Paske ou se sèl bagay ke m posede. Kòm m rankontre w sou chemen m, menm si manman w pa vle, men nou kwaze kanmenm. Wi, ebyen e pa m di w sa manman. Depi jodi a, Ou mèt konsidere m kòm pitit ou a si m ap rele w manman. W ap rele m manman tout tan? Wi. M pa vle pou w rele m manman pandan manman w la pou l ta fache, pou l ba w. Non, lè nou ansanm m ap rele w manman. Men lè m avè l, m p ap rele w manman. Ah, ok. Ou mèt konsidere m kon pitit. Wi. Antouka, m renmen w anpil, pitit mwen. M renmen w tou wi, manman. Wouch, Bondye, ban m yon ti akolad. Ou anfòm? M byen wi, pitit mwen. M byen. Ou pa ka twò rete non. Ou konn sa? Ou pa ka twò rete paske m pa vle pou moun nan zòn nan ta wè m ap pale avè w. Ni tou pou manman w ta vin sote sou nou. Ou tande? Wi. Ale tande pitit mwen. M ale wi manman. Kilè m ap wè w ankò? M pa konnen, m ap toujou veye manman m. Enben pa gen pwoblèm pitit mwen, ale. Ok, ok. Ale non. Wi. M pa konprann sa k ap pase m nan. Pitit la ap deplase m santi se kè m k ap rache k prale. Wi. Piga se fou m ap fou non. Sa k ap pase m konsa? Kè m fè m mal gade l ki prale. Wi. Piga yon ti tan pou m pa ka sipòte bagay sa ankò non. Kòman fè kè m fè sa? Carl. Niki. Cheri, m renmen w, m anvi touche w, m anvi avè w. Ou konprann? M anvi fè ti bo pou ou de tanzantan. Yon jou ke m ap gen ase fòs pou m resevwa beze sa yo. Men cheri, m pa vle kòmsi chak lè w tande pale de mwen, oubyen pou w wè m pou w ap kache, li pa bon konsa. Mwen espere ke chak jou k ap pase m ap vin gen ase fòs pou m afwonte lanmou sa. Pou m vin konnen ke pou m viv pou ou menm jan ke ou menm ou chwazi viv pou mwen. M deja viv pou ou, se jis ke kè m ki pa gen ase fòs pou l sipòte men m deja viv pou ou. Ketou, mwen renmen w anpil. M renmen w plis ke menm pwòp tèt pa m, m renmen w plis ke sa ke w pa t ap janm imajine. Enben cheri, afwonte sa pè ke w genyen an, afwonte l. Pa enkyete w Loveline. M ap fè tout sa ki posib pou ke mwen vin gen ase fòs pou ke mwen gen w nan bra m, pou ke m ap gade souri w nan bra m, pou m ap gade w zye w tou pre m, pou m ap espire odè w. Ou fè kè m kontan wi a sa w ap di m yo. M ka mande w yon bagay? Ou kapab wi cheri. M ka touche w? M jis vle touche men w sèlman. Jis touche men m? Dakò. Ou wè pandan m fè sa, se kòmsi se yon bebe k ap tete manman l. Tout branch yo reyini ki pou fè kè nou kontan. Cheri, m renmen w anpil. M santi, m jis santi yon bagay fò k ap monte nan mwen. Vrèman fò. Cheri m vle pwochèn fwa nou kwaze ankò ou gade m anfas ok. Je suis désolé Ketou. Ale je t'aime ann ale Ketou. Je t'aime aussi. Kite m ale. Carl, tout sa w sot di m yo la m vrèman kontan m apresye yo. Men m fini pa konprann tou sa k ap travèse w yo. E se si ke yon jou, w ap aksepte tout sa nou di a. M tèlman renmen w, cheri. E m ap ede w konbat pè sa ou genyen an ki pou fè w vin renmen m plis. Oh, oh. Nègè ti sè, kòman ou ye? Nou la, John. Sa fè lontan wi, bèl nègè, nou pa wè. John, kòman ou ye menm? Ah, tèt chaje. Ah, ban m al pran chèz pou ou. Non, pa bezwen enkyete w non. M ap fè ti chita la. Pa gen pwoblèm. Ouch. Depi lòt jou a, wi, m te sipoze pase kote a, wi. Paske m te kwaze avèk ti konpè w la. Sa ki gwo sore a. Ah, gwo djo? Wi, gwo djo a, wi. Sa ki gwo sore a. Li t ap esplike m bagay ti nègè a ke yo voye ba ou a la ki fè. Ouch! To John, m te byen bezwen w tou. M te di, m ap rive kote w pou m pale avè w, pou di m èske ti pitit la ap gon bagay. Ton John, ti pitit la se pitit ti frè m. Wi, li te di m sa, wi. Li te esplike m tout bagay. Ebyen, Ton John, depi lè pitit la antre, se pwoblèm sèlman l ap ban mwen. Ti pit la al manyen kote l pa t dwe manyen, l al annafè ansanm avèk timoun. Ton John, lè m di w m pè a, ou konn tande pè? M pè, m pè, m pè, m pè. Malgre sa, li di m, li te di m li te gon lafyèv, apre li di m l ap bon. Ton John. Adje o, kòmè ti sè, ou sonje lè Jezi te sou kwa a, lè ke moun yo te di, m ap priye pou ou Mèt, li te di yo konsa, priye pou tèt nou pito. Wi. Pito w pè pou tèt ou, pa pou tifi sa. E vre Ton John? Pa pou li. Kote ou tande timoun da te rale tifi sa, poko janm gen moun ki rive la pou soti. Mwen menm si m pa lite, si m ta tonbe la, mwen m pa konn ki bon priyè k ka mete m deyò. Kote w wè tifi, timoun da rale tifi sa l al nan pye bwa avèk li bay djab sa m konnen k pa jwe a. Depi w ka wè l soti, ti nègè sa, ou pa bezwen pè pou li. Se nèg flennen w ap flennen sèlman menm. Ey, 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 tande, M pa nan rans avè w non papa. Ki bagay, ki bagay, ki nouvèl m tande la papa? Sa fè ti bagay konsa, sa pase w? A monchè, w ap fè fanmi an wont monchè. Kòman m ap fè fanmi wont la, sa pase w? E, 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 kisa ki touye pou ou? Ki touye zanmi m. Kòman zanmi an? Ki bagay misye ap rete la, zanmi? Kon lè m konn kite nou, ou menm anndan avèk Ketou, m wè n ap pede ri bagay sa yo, m soti m kite. Sa w konn fè anndan ansanm avè l? M ap konn ap bay blag ansanm avèk li men. Kòman bay blag? Sa vle di ou vle di mwen menm ak Ketou nou pa renmen la? Monchè men, kote m te pase m te renmen ak Ketou a men? Pale vit papa avèk. Non monchè men, e pa kounya men m vin tonbe nan yon sèl pwoblèm ansanm avèk Ketou la men. Kòman w vin tonbe nan yon sèl pwoblèm ansanm avèk Ketou? Sa Ketou, sa k pase? Lè m tande Ketou renmen men, Ketou al di tout moun sa men, kounya lè m vin konn bagay la, chak m wè Ketou kè m kòmanse ap bat fò men m pa ka sipòte kè m non. Plizyè fwa la m kwaze ak Ketou men m dekonpoze deja. Sa vle di ou pa t janm di Ketou ou renmen l, sa vle di ou menm ak Ketou pa. M pa t gen rapò avèk renmen ak Ketou sof ke depi m leve fò m wè Ketou paske m abitye ansanm avèk li. Men sa misye ap di m la men. Kòman sa m ap di w la? Sa fè fanmi, pa pale fanmi mal monchè. On nèg mwen menm, mwen m konnen ansanm avèk Ketou, on lè, on lè m ap atann Èske nou te konn pale de bagay renmen menn? E pa ansanm nou te toujou ye? Ansanm nou te toujou ye. Gad fou figi misye menn. Misye menn. On lè, on lè, mwen, m ap atann. Ou menm ou toujou ap plede ap nan lari, nan fi isit. Wè, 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 zanmi, si w kite granpapa m konn bagay sa pandan l mouri, l ap vin kase kou w wi papa. Tout moun gen sans yo, monchè. Tout moun gen sans yo, gad fo figi misye kounye a. Èske m te konnen, èske se konsa bagay la t ap ye? Èske se te konsa, on moun anndan chanm avè w chak jou. Se konsa nou leve, nou toujou ansanm. Èske m te konnen konsa, e sa l t ap vin santi pou mwen? Donk, ou pa konnen gen fanm, li p ap janm di w li renmen w, se jès sa l annik fè epi ou menm pou gentan sou moun. K ap fout yon nèg kare men ou pa bò kote m non papa. Sa misye ap di la men, èske m te konnen ke m renmen l tou mwen menm? Kòman èske w te konnen w renmen l nan? Senpleman m konnen ke fò m toujou ansanm avèk li, m toujou anvi wè l, li toujou anvi wè m. Sa w ye, papa l? Men pa kont, yo toujou di ret trankil se remèd kò, pale ak li pou li ka poze sann li. Enben se sa fè ti Ton John m bouke pale avèk ti pitit la, m bouke pale avè l. Ay, m te bezwen wè kòmè a wi. M te bezwen wè li. Non li vanyan. Ton John, sa w konnen m fè pou li la? Si pou ta di l m oblije ba li. M oblije fè l dòmi. Paske lè m pale avè l, li pa vle tande m. Oh. Bon, de tout fason, ou gen rezon. Mwen pa vle pou l al antre ankò nan zen timoun nan ankò. M oblije fè l dòmi. Sa vle di depi l leve dòmi toujou nan je l, li manje l tounen dòmi ankò. Ou pa konprann Ton John. Wè, wè m konprann tout bagay. Men timoun nan la, aktyèlman la, se dega li soti pou l fè nan bouk la. Paske l santi l ap pèdi fòs. Mezanmi Ton John. Ou pa wè ti kanni? M pa wè ti kanni Ton John. Ah! Ti kann li te fè derespektan an, timoun la te retire l nan li met nan pye bouda, nan bouda bannann. M te retire l pou li. Li gèlè te tounen nan bouda timoun la. M pa di w m ap mache, yon kochon pa vle kite m pase. Kochon rete la devan m nan se wan, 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 wan. Lè m di, o, ki bagay sa, ki kalite derespektan sa, kisa m gen avèk kochon an pou kochon pa vle kite m pase? Lè m vin santi kochon an pa moun, pa nòmal, m fè yon kout priyè sou kochon an. Kochon tounen ti kanni wi. Ti kanni ki t al anmède kò l, ti mouda fè l tounen kochon. Ebyen se bagay la l t ap ban mwen. E m pa t ka konprann sa l t ap di m nan Ton John. Ti kanni ban m bagay yo devan dèyè m pa t ka konprann sa l t ap di m nan. Ton John, ti mouda sa lè m di w ti mouda pa moun. Kilè sa m pral bon anba? Lè m voye je m wè yon gwo bèt! An vire tèt mwen lè m gade m wè bèt la tounen ti mouda wi. Kòmè, ou nan mache nan nwit? Gwo midi wi. Adje wo, gwo midi ou di wi, ti mouda tounen bèt nan lari a. Ton John pa pale fò. Paske raje gen zòrèy sa k ladann se kretyen vivan k ladann. Gwo midi. Ton John tèlman sezi m tranble, m tranble, m tranble, m konnen lontan lougawou konn nan tann nan nwit pou l vole. Ti mouda li menm li pa tann nan nwit. Se gwo midi ti mouda. Ti mouda demoutre l moun li pa nan kaka avèk moun. Sa l ap fè a, li fè li fini. Kap fout misye men, men kap fout fè yo di fanm fanmi kondi remèt la wi, kap fout gad misye fout mache byen gra menn. Sèl pwoblèm ki gen la se ke se kèm menn, depi m wè Ketou menn, kèm chita ap Kèw chita kap pede bat fò, sa di jiska prezan la, ou pa janm sa di tout sa ou pa janm santi ke ou renmen Ketou? Bon, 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 si sa se lanmou monchè, li fèm mal menn, li fèm mal, lanmou sa fèm mal menn. Lanmou sa fè w mal. Lòt jou m tonbe la, tèt mwen fèm, tèt mwen frape wi menn. Woy! A vle di sa ou di a la, ba endispoze a e vre? E tout bon? Wi tèt mwen frape, paske lè m rive. Kouzen di, èske ou te endispoze vre? Se nan men medam yo m te jwenn mwen, mwen ap fè vant mwen, m pa, m pa, m pa. Gad fout figi misye menn! Baz, tout moun pa leve fason pa yo. Ou menm ou te toujou nan lari, ou nan fi isit lòt bò, mwen menm se nan jaden m te toujou ye. On nèg menn. Se vre ke m ka gade sak la, mwen m konn lè moun renmen, men m pa konn abitye fè eksperyans renmen deja. Misye gen odas wi men, misye kanpe men, misye pou misye ap di m tout bagay. Se on nèg m te ka parye sou li wi. Nèg m te ka di se pa vre, li renmen ak Ketou wi. M te ka parye tout vye tè m genyen yo wi menn. Ah monchè, fè m wont monchè. Tout moun gen sans yo kisa. Men Ketou toujou la wi. On fanm byen anfòm, byen bèl. Lè m gen kouraj ma di l sa. Kòman lè w gen kouraj a di sa? Talè la piga l two ta pou ou. On fanm byen anfòm, byen wò, men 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 mwen menm la gen de lè la. Ketou pa ka rete pou l rete san mwen. Men gwosè bout bobori moun nan men, pou nan pou men peze moun nan anndan. Tande banm di yon bagay Paris. A men lè Ketou konn anndan ansanm avèk mwen lap ri dèfwa li lage kòl ou konn ap gade anbal menn. Kòman map gade anbal la? De moun nan lèl vini ou pa wè lèl vin kote w yo? Èske ou pa wè lèl vin kote w ki rad li met sou li? M pap pran sa non menn. Mwen m pa janm gade Daph avèk zye sa non menn. Misye ap fè jalouzi. Non monchè ou pa sipoze sa monchè. Bon ou pa renmen avèl ou ap fè jalouzi. Non ou pa sipoze fè sa non menn. Ti mouda pa pye pyès moun nan zòn nan. Monchè Ton John se ou k pèsonaj nan zòn nan. Si nou pa mete akò pou nou fè ti mouda rete nan zòn nan, ti mouda pap kite yon moun nan zòn nan non. Ti mouda pap kite yon moun nan zòn nan Ton John. Sa ki vin rive kòmè tisè, mwen te gen akolit mwen yo wi. Akolit mwen yo yo menm nan pa tande mwen, y al dèyè fè afè pèsonèl yo, yo fè ti mouda manje yo. Men si yo te la, nou t ap gentan fè yon jan wi. Mwen pou kont mwen, mwen pa ka efase li. Mwen ka bloke kèk ti bagay l ap fè, ou konprann. Men, pa okipe w. Paske ti mouda kòmanse pèdi fòs kounye a la, li pa menm jan nan tan lontan an, li te konn ap fè dega l ap pliye lebotan an, se pa menm bagay. Sa vle di la, li kòmanse pèdi fòs? Ebyen li pa pèdi fòs, gad gwòsè sakrifis l ap fè, Ton John. E pou di l pèdi fòs, Ton John, ou ka gen dwa panse l pèdi fòs. Ton John, m p ap ba w manti, m santi m nan zòn nan la, m santi m boulvèse. Koz ti nègè a k vin jwenn mwen, e m santi ti nègè a s on moun li chache pou l ban m traka. Humm. Non, kèlkeswa lè a, mwen menm m ap wè li, m ap pale ak li, m ap fè l konnen ke se vre ke li menm li se yon moun ki gen espri k ap k ap pwoteje li, men fòk li ret trankil tou, paske ret trankil se remèt kò. M pa la ti pitit la, m pa la ti pitit la. Enben Gwodjo te di m pou m te voye l ale. M di non Gwodjo m pa ka fè sa, se pitit frè m li ye, se kouzin ou li ye. Si frè a gon pwoblèm anba lavi l, li voye l ban mwen, se mwen k pou sipòte l, mwen k pou kenbe l pou li. M pa ka voye l ale konsa. De tout fason, e kòm ti sè, m vin di pou veye kò w. Paske si ti mouda santi ti fi a li menm li defye li, li p ap kite sa konsa non. Li pral dèyè pase pa lòt opsyon. Sa vle di ke se rezon sa ki fè ke sanble se la fè w wè kiyès li ye a. Li gen dwa te wè w, ou gen dwa panse li pa wè w, li wè w. Li wè w. Epi l kanpe devan l ap mande sa nou, sa m genyen. Li wè w. Li wè m. Li wè m Ton John, li wè m. Ok, m pa gen pwoblèm non. Ou pa gen pwoblèm, kisa ou ka gen pwoblèm ansanm avè m? On mawozo tankou w men, fè moun ap gade fanm nan. Atansyon lè l gen rad li depi w la pou l pa chita kenenpòt jan menm. Pou l pa chita nenpòt jan? Kijan w fè gentan wè devan gwo menm? Figi misye, men kounya menm yon ti bonjou men ou pa janm kòmsi pou tante bo moun nan pou kòmsi pou fè yon aksyon sou li. Mwen te di m pa fè l menm. Bon kilè w ap fè l? Lè lè a rive m ap fè l monchè. Kòman lè lè a? Monchè, kal nan mèt pou w tande. Yon moun pote yon bagay ba ou lakay ou, jan w di la, moun nan fin fè yon livrezon ba ou, kounya la, men, oh, lè lè a rive m ap fè l, m ap fè l. Mwen m pa t janm panse se konsa bagay sa t ap ye menm. Ou genlè panse lè w fin wouze jaden, w ap tann li sèch pou w al plante? Ka fou figi misye. Fò m jere bagay sa kanmenm menn. Fò m jere bagay sa menn. Fò m jere l. De tout fason fò m oblije pale avèk Ketou. Èske m ka plede ap mawon pou Ketou? Pou m oblije ap kache pou m ap siveye lè Ketou ap pase paske m anvi wè l. Èske se pa yon rans sa ye menn? Se yon rans li ye menn. Kounye a gad gad tout moun ap griyen dan sou mwen la menn. Men vye gwo djo menn ap griyen dan sou mwen menn. Se yon rans li ye menn. Men poukisa ke m ap plede bat fò konsa? Se pwoblèm sa m genyen menn. Ah monchè sou pwoblèm bagay sa ye. Moun pa gen dwa renmen nan nivo sa, tout moun ap renmen renmen. Gade ti Paris. Tanzantan la li te gon fi, li kite l se se la m pa janm wè l gen pwoblèm sa. Mwen kou se mwen menm nan, e mwen k pou gen pwoblèm sa. Si se yon bagay yo fè nan fanmi an, e pa sou mwen pou l ta tonbe menm. Li pa sipoze tonbe sou mwen non, sa e derespektan. Antoulèka, veye anwo, veye anba. E pale a ti nègè a pou l pa lanmède kò li. Menm Godjo, Godjo, Godjo menm m pa menm bezwen pale avèk Godjo kòtche Godjo depi l wè ti mouda se fann li fann raje bay ti mouda. Ah Godjo pat bezwen. Godjo li menm, nanm li ti mouda pa ka fè Godjo anyen. Paske ti moun, e papa Godjo, gen bagay ou pa konn. Papa Godjo ou wè la, Godjo li menm se mouri pat ka mouri ki fè l vin gwo nanm. Sa se papa Godjo pa tap kite Godjo mouri. Non. Li pran lanmò a, men li pa ka, pitit la pa ka fin nòmal lè piti a vin gwo sore. E mwen menm tou lè papa Godjo fin mouri, pou wout m koupe. Se sak fè, m wè malgre m mete l lekòl li pa ka aprann. Li pa tap kapab. Ki koz m pa bat li? Paske m konnen m te pase raz avèk lanmò. Paske nonm li pa sou li. Ou wè tout afè l li fèt an gwo sore. Wa di, wa di tou ou pa ka di pase l. Epi ou wè la, ou wè si w wè l sot nan jaden, ti pwa l ap pot ban mwen, ti pwa pou met nan pòch li. E tandiske l ap manje 4 gode manje. Tèt chaje. Bon, nègè an mwen. Enben m te kontan wè w. M te oblije pase vin wè kòman nou ye. Enben ok, ton John, pa gen pwoblèm. M konn se ou k pa nou, se ou k pou pase wè m. Dakò, pitit. Paske se ou m genyen. Dakò, pitit. Pòte w byen, wi. Enben ok, ton John. Siveye nègè. Enben ok. Dakò, pitit. Dakò, papa m. Wè, ton John sèlman m konnen k ka fè ti mouda ret nan zòn nan. Ou wè sa l di w? Li menm poukont li pa ka fè ti mouda ret. Alevwa w pale timoun nan, w pale timoun nan. Li pa vire to. Bon, et ou, ou la pou dòmi, chak tan m santi l vle pase sou ou, m ap ba w pe grenn. Chak tan m santi dòmi an vle pase sou ou, m ap ba w pe grenn. Eh! Ki sa? Kalm. Oh! E pa te konn non m? Non, m pa konn non nan. Oh! Epi m mande w, ou ou konn non m? Gade. Sa k pase? Sa w genyen? M te gentan vin chache w anba jaden an la wi. M pa wè w. Oh, bon, men m fin chache a wi. E di m vin di w pa al met flè lakay la ankò. Manman m, manman m wè flè a nan men m, li, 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 li manke bat mwen wi. Li fè gwo bri nan tèt mwen wi, li fache. Pa al mete flè lòt bò a ankò. Ah, sa vle di ou pa janm gen flè lòt bò bò kote w la menm? Non, pa al mete. Malgre m di Levan ki voye flè a, li pa kwè. Li manke bat mwen. Kèt, momo move anpil. M pa ta renmen momo bokou non. Sanble m p ap pase nan zòn nan menm. M pa pral mete flè lòt bò ankò, tande. M p ap pase lòt bò ankò. Tande? Oh, ou ka toujou pase, ou ka toujou pase nan wout la, wi. Men pa al mete flè ankò. Men se jis m pa vle. Men lè m pase, li p ap ba l pwoblèm. Kòm li pa konnen tou kiyès ki konn met flè a, li konn ki moun? Li pa konnen. Li pa konnen. Bon, antoulèka, m santi m kontan wi. E li te gentan antrave, li te gentan site non. Non ti, non ti gason m pa konnen. Se ou konn ka fè moun mechanste. Men li pa site non m? M pa konnen, pa al mete flè lòt bò a ankò. Non m pa pral mete non. Men m santi m kontan wi. Gade kijan w rete w ap pale avè m kalm. E sa ke m t ap di w la wi. Se ke nou youn nou bezwen lòt, nou bezwen pale ansanm avèk lòt, nou bezwen pou n antann nou. Se sa ki enpòtan. Ou konprann? Se sa m toujou ap di w la. Ou pa santi ke w byen, w ap di, an? Daphné? Kòman w ye? Carl? Daphné? Sa w kapab fè la a? Non pale m ap pale avèk demwazèl la wi. Non ou pa bezwen enkyete w non. Se pa bon bon moun wi. Se pa bon se kouzin mwen. Li se mennaj yon kouzen m. E pa tifi ti mouda a? Wi, tifi ti mouda a wi. Sa k gen Daphné? Sa pase? Carl, w ap fè lanmò. Men kòman sa Ou serye Carl, w ap fè lanmò. Men poukisa, pou ki rezon? Non pa gen anyen non. Anben pa gen pwoblèm non. Dakò. Pòte w byen tande. Fè atansyon. Talè Carl, esplike m byen. Sa w pran pa fè a tifi a la? Sa kisa n ap pale? Ki si enteresan ki fè tifi a kanpe ap pale ansanm avè w? Bon, nou jis ap pale, se tou pa gen anyen grav non, Daphné. Kòman nou jis ap pale a? Ou genlè pa konn ki tifi tifi sa ye? Tifi sa pa janm nan kanpe pale avèk pyès moun non. Ou genlè pa konn kiyès li ye. Tande sè, sa e tifi ti mouda a ke li ye, sa ka rive ke gen de moun li konn gen ti pwoblèm pale avèk yo, bon mwen menm m konn adrese l, m salye l nan wout, epi se tou, pa gen anyen grav nan sa non. Kounya si Ketou konnen w nan pale a tifi sa la, ou pa konnen w ap fè lanmò Kal. Ketou ap mouri sou kont ou wi. Men poukisa Ketou oblije mouri sou kont mwen? Paske Ketou li menm se moun ke m renmen, se moun ki renmen m, se moun ke m dwe fè vi m ansanm avèk li. Men m pa gen anyen a revwa avèk sa, pa met nan tèt ou ke se nan bagay e fi a gason m ye avèk demwazèl la non. Oh e se konsa w te kòmanse a Ketou wi? Non, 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 se diferan. Diferan, paske a Ketou nou konn pati, n al jwe, nou toujou ansanm, kit solèy leve, kit solèy kouche nou toujou ansanm, men demwazèl la se yon lè konsa, m just kwaze ansanm avèk li. Carl, sèl sa m ka di w wap fè lanmò tande, sèl sa m ka di w wap fè lanmò, pa kite Ketou kwaze w, e pa kite Ketou konnen ke ou konn nan pale avèk tifi sa tande, sèl sa m ka di w Carl. Jan w ap di sèl kanpe w kanpe avè l la, se konsa w te konn nan kanpe pale a Ketou kounya jounen jodi a w pa ka gade l nan je a wi. Mwen pa panse se yon bagay ki grav li ye non, si m pale ansanm avèk li. Anben, tande, tande Daphné, ou pa pa di Ketou sa non, pa di Ketou sa, si w panse ke sa pa bon sa, si m pale avèk li a, pa di Ketou sa. Pou m pa di l sa? Non, pa di Ketou sa, paske si w di l pa bon, se ke m pa ta renmen Ketou fache. Ou menm ki di m li pa bon. An w pa wè l pa bon? Pou w konnen yon fanm renmen w nan nivo l renmen w nan epi pou kanpe w ap pale yon lòt fanm, Si pandan m ap pase a si se l Ketou k t ap pase. Li p ap bezwen konnen si w pa di l anyen. Li p ap bezwen konnen pandansetan w pa ka kanpe pou pale avè l epi li menm pou l te vin jwenn ou kanpe ap pale yon lòt fanm. Kòman l t ap pran sa? Sèl sa m ka di w Kal, w ap fè, w ap fè lanmò tande. Epi sèlman veye w, veye w pou w pa fè lanmò epi pou ti mouda pa touye w tou pou pitit fi l la. Fè l pale w kiyès ki manman l. Sèl sa m ka di w. Sa Daphné ap banm kenbe la. Bon mwen mwen jis salye demwazèl la, se pa grav paske m wè l kòmanse amelyore, l kòmanse pale avèk moun, mwen m wè se yon bagay ki trè senp. Men Daphné ap chanje bagay la nan menm wi. Oh oh. Daphné chanje bagay la nan menm mezanmi. Men de tout fason, bon, m pa pral met flè lòt bò a ankò. M kwè ke e manman tifi a p ap gen pwoblèm ansanm avèk li. Aprè sa li p ap fasil pou m kwaze avèk li. Bay Ketou a li pou m rezoud paske se li ki pwoblèm mwen. Li ki pwoblèm. Makomè. Oh. Makomè. Woy. Makomè, kilè w vin la? Bon. Makomè ou jwenn mwen chita la, makomè. Sa vle di makomè ou pa t wè m? An ou lakay mwen lontan la a? M pa wè sa non, ou konnen m t ap benyen an m sòti. M pa rann kont sa non, m pa wè si w deyò a la non. Makomè m pèdi tèt li. Kòman lakay ou a m ye? E lakay mwen ou ye la wi makomè. Makomè m gon pwoblèm. Oh! Sa vle di m gentan pran tout lari sa m vin jiske la m pa konnen? Oh! Makomè, sa k pran tèt ou konsa? Ou pèdi tèt ou makomè. Franchman ou pèdi tèt ou. Makomè, sa k pran w la toujou la makomè? Wouyy! Wouch makomè franchman kèt! Sa vle di makomè ou pa konn si w fin, si se lakay mwen w ye la a? M pa konnen non. Oh! Makomè gon bagay ki rele ganyèt ou pa gen gèdè ankò. Yo te ka fè gèdè sou w makomè. Sa vle di ou pran tout kafou sa w vin la, se lè w rive la ou di w sa ke. Franchman, makomè sa k fè pran tèt, pa di m se menm bagay la non k pran tèt ou la makomè. Pa di m se menm bagay la k nan tèt ou toujou non makomè. Makomè, fò pa reyaji konsa makomè. Makomè, m pa kache di w, menm bagay la. A makomè. A makomè. Oh. Pitit mwen, sa w gen w chita? Sa w gen w chita w tris konsa? Hein? M pa gen anyen manman. Ou pa gen anyen pou chita w poze. M pa gen pyès moun pou m pale. Ah, mezanmi pitit. Ou pa gen pyès, bon mwen genyen m la, ou ka rele m la pitit se manman m ye. Pou kòmanse bay ti blag avè m, n ap bay blag antre nou pitit pou retire strès la. Ou pa ka strese konsa pitit. M pa timoun piti wi, ki blag m pral bay avè w la? Oh, sa vle di e pwoblèm sa w gen la pitit mwen? Hey, gade pwoblèm mezanmi. Pou timoun nan chita l tris, tris, tris. Oh, menm si sa la, omwen w ta kou kòmanse kou la, w pa konn wè timoun k ap fè ti jwèt, al chèche ti wòch la, ou ka fè ti tou la, ou te pase ou fè ti chabon la, ou pran ti wonn ou fè, pou jwe, pou jwe, pou jwe, pou jwe jan yo rele l la, jan yo konn rele ti jwèt sa. Pou kòmanse jwe la, gen timoun valè timoun k ap jwe pou kont yo pitit. Ou pa bezwen chita pou kont ou la, bon mwen menm lè m te timoun m pa t gen moun pou m jwe, se inik m fè ti tou nan lakou a la, m kòmanse mete ti wòch la pou m ap jwe. M ap jwe pou kont mwen. Ou ka fè ti sa pitit fi m. Makomè pitit moun yo pa pitit pa w li ye makomè ou te gentan esplike m se vre makomè ou pa ka ou pa ka ou pa ka pran bagay la pou kite l fè pasyon pou l pote w ale mako a. Ou p ap konprann mwen. Makomè, pa di m p ap konprann ou makomè. Se vre. Sa sa m sot viv la a. Ankò? Sa m sot viv la makomè. Adje. Sa gade sa sa ou konnen ou konn wè lè tè sèch epi lapli vin tonbe tankou tè a te fann lapli vin tonbe epi kounye a la tout tè mache kole ou konprann epi tè a kontan epi pye bwa yo santi yo ere. Ou konprann makomè? Makomè. Wouch. Makomè pi pa pèdi tèt ou non makomè. Non makomè pa pèdi tèt. Sa m ap di w la. Makomè sa m ap di w la. Se vre. Sa m ap di w la ou pa konprann li makomè. Paske ou pa nan plas mwen. Makomè. Makomè. Se kòmsi. M pa t pèdi pitit mwen an. Serye makomè? Se ou sèlman m ap di sa. Non, non makomè se vre. Se vre m ka konprann sa. Ti pitit la se menm timoun li t ap ye ansanm avè l. Apèn m sot nan mache. Makomè. Kote yon moun soti, kounye a m tou pase nan mache a. M te gen yon 500 goud nan men m, m tou achte bagay pou ti pitit la. Ou konn depi lòtrejou. Ou konnen m te ba l ti bagay la, m te di w sa. M wè l gen yon sèl anvi manje. Kounye a m met yon ti pwa nan dife. Menm rad m poko retire non. Ou wè gwo, ou pa mande m poukisa m gen jan de bekàn sa nan zòrèy. Makomè, m pa t menm wè w kounye a m ta pral wè. M pa manti vre makomè, m bliye. M ta pral wè bekàn ki nan tèt, nan kò, nan zòrèy ou. Bon. Makomè, pito w pale m de lòt bagay. Kòman ou santi w pa pèdi pitit la makomè, esplike m. Makomè, se wè m wè l. Se kòmsi makomè, m leve lakay mwen, epi m sòti. M di, m pral fè yon ti tan pou m wè si m pa wè l. Makomè, makomè, tande m, sa m ap di w la makomè, eseye konprann. Kounye a makomè, m vini, m rete, m deplase, epi m tounen. Epi apre yon ti tan, li fè yon ti jwèt avè m, plap! A! Makomè! Li anbrase m pa do. Makomè, lè sa a, se kòmsi kè m te fann, epi kè m kloup! Se kòmsi, makomè, m te gen yon bò nan kè m ki te la, epi e li k lòt bò a. Ou konprann sa m ap di w la? Makomè, m konprann. Makomè, w ap pale, se kòmsi ou pran yon lapèn, oubyen m fou, makomè, se pa fou m fou. Non, makomè, m p ap janm di w fou, makomè. Ou pa t montre m fè yo non manman. Ay men mezanmi menm si m pat moutre w fè timoun toujou jan timoun pa mal pou jan timoun pa mal pou aprann. M pat bezwen moutre w li la ou pa ou pa konn pase ou pa konn wè timoun k ap jwe k ap jwe ou ta pran ti wòch ou pat bezwen moun moutre w non. Ou nik pran ti wòch ou la menm do tou w ap voye wòch la ou pa pou ranmase l ou voye l ou ranmase l anlè ou jwe do. Li pa anyen pitit mwen. M pa renmen lè w tris konsa cheri, m pa renmen lè w tris konsa non. Bon, genlè gen sa m ap fè pou ou la wi. Men, men, men m ba w telefòn nan pou ou ka gade ti videyo. Men non. Ou mèt gade ti videyo tande pitit. Pa gade vye videyo non. Pa gade vye bagay sou li non. Bon, w ap jwenn bon ti videyo pou gade tande. Ok pitit mwen. Sa ka rive. Menm si se te mwen menm tou ki ta nan plas ou, paske timoun yo menm timoun yo t ap ye. Epi ou wè ti pitit la gon estim pou ou. Ou pa ko konnen. Makomè, lè m ap pale l, m di l pou l fèt atansyon avèk moun bò isi a, m ap ba l ti konsèy, m di l moun bò isi a pa move moun vre, men ti gason yo, fò l pridan, tankou m mande l si l pa gen ti gason k ap koze avè l, tankou nou pale tout bagay makomè, nou pale tout bagay, epi li menm tou, li esplike m, li esplike m epi li di m konsa, li te vle pou manman l te tankou m, bagay, m di l bon mwen menm, m pa gen pitit, m ap pale avè l. Manman l pap tankou w. Manman dyab li a pap tankou w. Makomè, kounye a la li di konsa, li di konsa, ebyen, m konsidere w tankou manman m wi, m tèlman sezi makomè! Wi! Li di m, li di m konsa, li konsidere m tankou manman. Ou kwè se pa travay Bondye makomè? O wi! O Bondye! Makomè, li di m konsa, li konsidere m tankou manman l, l ap rele m manman. Manman tou? Wi, makomè. M sezi! Ou pa ti moun da tande ti pitit la ap rele w manman non makomè. M di l sa, li di m konsa lè manman l la, li p ap rele m manman. Men depi manman. Makomè, lè l prale, m di konsa, ebyen, fon ti rele m manman pou mwen. Epi, li di m manman. Wouch! Makomè, se sa k fè w fè pou tèt ou rive la w pa konnen, makomè. Wouch, makomè, kounye a m santi. Pwoblèm yo. Pwoblèm yo soulaje epi m santi m gon rezon pou m viv. Makomè m kontan, makomè m pa kache di w. Si ti manda te bon moun, M kontan. Jan w t ap viv avèk chagren an, ou pa t ap viv avèk chagren. Makomè m pa chagren ankò non. M pa chagren ankò. M pa chagren ankò. Makomè m pa chagren ankò makomè. Bondye, kòm ou kòmanse fè wout, fin fè wout la. Wi, Bondye konnen. E m panse tou, Bondye ap antre nan ti mouda. Pase on lè kanmenm, l ap vin pa dekouvri on lè. M pa konn si se ennan, dezan, twazan sa ap pran, men l ap fin pa dekouvri ke ti pitit la apresye m, m apresye ti pitit la. Si l ap tou ban m marenn li, l ap ban m marenn li makomè. Oubyen tou, si l ap aksepte ti pitit la gen de manman. Makomè, m kontan, m kontan. M kontan. Ou konn sa k fè m ap reflechi makomè, m ap souke tèt mwen? Se paske m wè tout sa w ap di yo la yo p ap posib. Non, Bondye p ap kite timoun nan konsa. Si se yon lòt moun, m dakò. Sa w t ap di yo t ap posib. Men ti mouda ki gentan pa vle wè nou nan zòn nan, ki gentan apa, Bondye ap chanje ti mouda. Ki demontre l on jan. Makomè, ou konn sa m pral fè la a? M pral lapriyè pou ti mouda. M pral lapriyè pou ti mouda, m ap fè yon ve avèk Bondye pou Bondye chanje ti mouda. Ou konprann? L ap bon, makomè, l ap bon. L ap bon wi, makomè. Mezanmi, makomè, m sezi wi. M wè m gentan rive la, m pa konnen. Kè m twò kontan, makomè. Makomè, kè w ap kontan, seri. Wi, kè m ap kontan. Makomè, lè w gen souri nan vizaj ou, se vre m kontan anpil. M kontan anpil paske w pa nan chagren. M kontan. M konn sa, mako. M konnen sa. Bagay yo di. Bagay yo pa di makomè. Bagay yo pa di, ti pitit la ap fè m viv. Ti pitit la ap fè m viv makomè. E pa pou ti pitit la non, se manman, manman k pwoblèm. E sa k fè m on ti jan ap pase nan zòn pou m wè l. M on ti jan ap pase nan zòn, fòk m wè ti, fòk m wè ti pitit la. Ah, makomè. Ay, Bondye konn tout bagay. M pa konprann sa Yoline ap gade la non. Paske m wè l pèdi. Oh! Manman! Montre l montre sou telefòn nan. Mezanmi pitit mwen pa kab gade bagay sa yo. Bagay sa yo e bagay dyab yo ye wi. Se bagay dyab wi pitit. Vye bagay w ap gade la. Sa vle di sa bagay sa w ap gade la se bagay dyab. Sa vle di wè la, Bondye mete w a lestans pou l ka mete dife sou yo pitit. Vye bagay wi yo ye. Se pa bon bagay non pitit w ap gade la. Oh, lè konsa la pitit w ap fè dyab antre sou w, w ap fè demon antre sou ou wi. Pipi kenbe m. Pipi kenbe w. Gade w tenten. Mezanmi. Ah ah. Gade, men pitit la ap gade pòno wi mezanmi Bondye. Woy, woy, sa pa sa ye la. Woy, gade kijan tout kò m, tout kò m dous. M genlè pipi nan kilòt la. Woy, sa pa pipi non. Sa pa sa ye la. Oh, kòmè Sil. Oh, Ton John. Èske m pa wè l? Pa di m ke mwen avèg non. Se kòmsi m santi w ap souri wi. Wi, m ap souri wi, Ton John. Bondye papa m nan syèl la. Mwen te konn sa, mwen konnen ke ou menm se Bondye w ap priye, Bondye pa t ap kite w konsa. Adje wo. Wi, Ton John. Tande non cheri. E ou moun ou gen a li respekte moun anpil menm jan ansanm avèk ansyen mari w. Moun, mwen menm? Oh, m konnen ke se yon ti boubout ki pou fè w ap souri konsa. Non, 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 Ton John. Oh. Ki ti boubout sa? Non, Ton John. Se pa sa ditou. Sa w panse a, se pa sa. Men pitit anm, kalite gwo toto souri sa m wè w genyen sou lèv ou sa pou w di ke se pa yon ti boubout ou genyen. Ah, Non, pa gen sa, Ton John. M te toujou ap priye Bondye pou yon bagay konsa ta rive. Non, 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 Ton John. Nou pa detounen moun sa yo sou wout yo. Se lòt bagay ki fè kè m kontan. Men pale ansanm avèk Ton John. Ton John. M ta renmen konnen. Ton John, pandan w di sa, ban m di w yon bagay, ban m mande w yon bagay. Ton John, èske nanm yon moun ka al viv nan kò yon lòt moun? Pitit anm. Nan nivo mistik ke m konnen an, sa fèt deja. Li fèt deja e li refèt ankò. Paske, dèfwa ou konn ap viv, ou santi ke ou te la deja, wi. Se kòmkwa ke ou refèt ankò. Sa pwobableman ou ka apresye yon moun, epi se paske moun sa ou te gentan an kolaborasyon avèk li nan yon vi enteryè deja ki fè ke ou apresye l konsa. Men ou menm w ap poze tèt ou kesyon, kisa k adapte w ansanm avèk moun nan? Sa toujou fèt, pitit fi mwen. Ok. Men l ap gade pòno mezanmi. Hein? Ou kwè l ta konprann sa m di a? Hey! M kwè se timoun li ye l ap konprann. L ap konprann tout sa m di se sa. Hey! Mezanmi! Bon pit bon gade, nan tout bagay ki gen tele, ki gen nan telefòn nan, kòman fè se nan bagay pòno sa menm pitit la ale? Gad on vye bagay timoun nan ap gade. Mezanmi gad jan timoun anmède kò l. Oh! Mezanmi m sote, bon si m pat vin pran telefòn nan nan men l la, pou m te wè sa l ap gade a la. Mezanmi oh! Bon men l al pipi mezanmi piga pitit la gentan ban m pwoblèm la non Bondye. Woy! Gade kijan m dous. Woy! M dous wi, sa bagay sa ye la? Kòman m fè santi m konsa? M santi, m santi m dous. Kijan m fè gli, woy! Pipi pa glise konsa non. Woy! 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 Manman pap kite m gade l ankò non. Manman pap kite m gade bagay sa ankò. Jan manman m gentan rape telefòn nan nan men m la. Manman m gentan fache, li pap ban m telefòn nan ankò. Woy! Epa l ale, epa l ale di, dat la li di m l al pipi la epa l pa janm tounen. Epa l pa janm tounen mezanmi. Hey! Piga sa m panse a e sa non mezanmi. Ou kwè l ta, m pa kwè. Midrèn! Midrèn! Wi manman. Epa epa w pa janm tounen? Oh. Men mwen. Dat ou vire dèyè a la ou pa janm tounen, sa k pase? Hein? Pipi m t al pipi manman. Oh men dat sa pitit. Oh. Ton John. Ou di m sa ka fèt, e pa vre? Èske w panse nanm pitit mwen an ka al viv nan yon lòt moun? Pwobableman. Li ka refèt ankò? Wi, pwobableman, se nòmal. Kwake, anpil, anpil moun ka, bon, m konnen anpil moun k ap sèvi Bondye, yo pa vle aksepte sa, men m konnen ke renesans lan, li fèt tout bon vre, se ke moun nan pa gen tout kapasite ke l te gen yo avan, men pa kont, gen de bagay li santi yo kanmenm. Men, pitit anm. Genlè se nanm pitit mwen an. Oh! Silfiz. Wi, ton John, e kounya la, ton John. Oh. Ah, kè kontan. Ètil? Ou di ke genlè se nanm pitit ou an. Men kisa k gen pitit an? Pale avèk mwen non. Non, ton John, ou konnen, n ap panse, m pa ka di w sa. W ap fache avè m kounya. Oh, se yon bagay si w ta di mwen m ap fache avèk, mwen menm k ap fache avèk pitit Silfiz mwen an ki leve bò isit la. Ah, M pa vle w fache, ton John. Mwen menm pou m ta fache ak ou, ki sans lavi ap genyen? Antouka, ann kite sa ton John. Kòman moun yo ye menm? Bon, moun yo pa pli mal. M konnen ou bezwen kite koze a, wi. Bon, m pa gen pwoblèm. Paske ou konn kisa ki enpòtan pou mwen la, se ti souri sa ou lage sou lèv ou a la, ke franchman m di gloire à Dieu, a Bondye ke w ap sèvi a, li merite lwanj. Toujou priye li paske li mete souri sa nan vizaj ou. M pa ko konn poukisa. Men m espere ke yon jou, w a va pale ansanm avèk ton John, w a di li, men pou ki rezon ke souri sa te sou lèv mwen konsa. Wi, ton John, wi. Mwen kontan anpil. Jan w wè m te di w la pitit, vye bagay sa yo, bagay dyab yo ye, bagay espri. Espri an lè w konn al nan mond, wè mond envizib la, se nan mond envizib bagay sa yo rete. E sa k fè wè yo ret anlè, enben Bondye gen pou l ale, pou l mete dife sou yo. Vye bagay wi yo ye pitit mwen. Vye bagay, bagay dyab yo ye. Demon e sa ke m pa vle w gade yo, m ap veye, m ap fè pridan pou w pa gade yo pitit, talè la pou yo pa soti, pou yo pa vin enfliyanse sou ou. Se poutèt sa m pa vle w gade yo a wi pitit mwen. Ou tande? Enhen, pa gen pwoblèm tande pitit fi m nan. Wi, pa vle w gade bagay sa yo pitit. Lè w wè yo, fè kòmsi w pase sou yo. Inik pase, pase w ale pa gad vye bagay sa yo paske y ap antre sou ou. Y ap vin fè vye demon vin atake w nan nwit lè w ap dòmi tande. Tande pitit, pa gade vye bagay sa yo. Mache ann ale n al fè yon ti kouche. Ay. Non, pa gen pwoblèm non. M espere chak jou m kwaze ansanm avèk ou pou m jwenn ti souri sa. Wi, wi, ton John. W ap jwenn li, wi. Lavi a di rès koze yo. Men sa, m renmen sa. Sa m pa kache di w pitit an, m renmen ti pati sa nèt, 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 nèt. Eben, ok, ton John. E m ale, wi. Dakò, pitit an. Wi. M kontan, mezanmi. Gade gwo souri sou non, c'est quelque chose. Wi. Se la ke m santi ke w ap viv toujou. Wi, ton John. Ah, gen rezon pou fè nou viv. Sonje ke m te di w konsa ke gen lòt rezon nan lavi a, wi. M te di w sa deja. Ou te di m ou pa t vle viv, men kounye a la, gade w k ap viv. Ton John. Fò kè nou kontan. M kontan sa, pitit mwen. Wi, ton John. M ale, wi. Dakò, pitit mwen. Dakò. Ke Silfiz manyen yon gwo pwen. Silfiz ke m konnen an pa t ap antre nan yon koze konsa san rezon non. Pou l ap pale de moun ki refèt kòm kwa ke menm pitit li an ke li santi ke li l ap viv nan yon lòt kò. Bon, m pa bezwen fouye plis non. Paske m santi ke li anfòm. M santi ke Silfiz kontan. Petèt ke nan kèk jou li ka esplike m ki sa k pase egzakteman, ki fè ke l ap souri konsa. Kiyès li panse ke nan ki kò ke li panse ke pitit li an ka viv? Paske gen yon bagay kanmenm ki fè l kontan konsa. Oh, tèt chaje. Si se pa yon gason, sa se yon bagay ki ekstraòdinè pou m ap gade Silfiz k ap souri konsa. Chak direksyon pran, gon kote l ap mennen w. Menm si w wè bèl devan, pi devan l ap jennen w. Ou mèt mache gaye, mache jan w vle, menm kouri jan w vle. Sonje bouke, tankou yon gè ak fòs, ki kite yon doulè atwòs. Menm si ou chanje bò, li ap toujou nan kò w. Yo di chimen lajan.